Bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Cossy Roosevelt. Se toujou yon plezi pou m sou plato Panos Info pou m prezante nou yon nouvo nimewo. Jodi a n ap resevwa sou plato a doktè Emilson Joachim ki se doktè espesyalis an sante piblik ki responsab pwogram lit kont kolera nan Panos. Bonjou, bonswa doktè. Bonjou, bonswa Cossy. Bonjou Ayiti. Donk se yon plezi pou nou sou plato Panos Info pou nou ka pale de epidemi kolera ki aktyèlman ap frape peyi nou, epi pou nou pale tou de ki aksyon ke Enstiti Panos ap mete, ap mennen an sipò avèk Ministè Sante Piblik pou nou ka kwape kolera. Panos nan batay kont kolera. E doktè Joachim, èske ou ka rapidman di milyon moun k ap swiv ou la, ki moun ou ye menm? Emilson Joachim, mwen se medsen jeneralis epi mwen gen yon fòmasyon pòs-gradye an sante piblik avèk opsyon management e jesyon sèvis de sante. Sou sipèvizyon MSPP, Panos li angaje l nan batay kont kolera an Ayiti. Ou se responsab seksyon lit kont kolera nan Enstiti Panos. Di mwen, ki kalte zouti n ap mete an plas aktyèlman pou nou kapab ede Ministè Sante Piblik fè fas ak pwoblèm kolera an Ayiti? Fò mwen di w, Cossy, depi lè ke te gen reyaparisyon kolera e 2 ka ki te sinyale an oktòb 2022, te gen yon sistèm d'alèt o nivo de sistèm de sante nou an Ayiti. Se te menm sistèm d'alèt sa ki te limen anndan Panos. Paske nou raple nou kisa kolera te fè apati de 2010, byen ke ant 2019, 2022 pa t gen 2 ka ki te repòte, men an oktòb 2022 nou retounen ladan l. Donk, Panos depi lò l ap mache men nan men avèk Ministè Sante Piblik, an patikilye avèk Inite de Kominikasyon e de Relasyon Piblik, e pou nou mete de estrateji de kominikasyon, sitou kominikasyon pou chanjman de konpòteman, epi pou nou ke tou le peyi, dan lè seksyon kominal, ke moun yo jwenn lè enfòmasyon nesesè pou yo fè prevansyon kont kolera, paske prekosyon ke y ap pran ka sove lavi. Ou pale de prevansyon, de prekosyon, e di nou nan pami zouti ke n ap mete sou plas yo pou nou kapab konbat kolera, èske se spò, ki tip de zouti ke nou gentan ap travay sou yo oubyen ke nou gentan pwodui? M te gen pou m vin sou sa avè w osi, sètadi ke o nivo de Panos nou gen yon ansanm de materyèl e enfòmasyon, edikasyon, kominikasyon ke k ap travay o nivo de estidyo nou. E nou genyen de bwochi ki fèt, e se yon kesyon repons kote ke nou, piblik la ap ka enfòme de kisa ki kolera, e sa ki koz li, epi ki mwayen de prevansyon, mod de transmisyon, e kòman moun ou ka trape kolera, epi nan ka ke ou ta trape kolera, se ki aksyon irjan ou te ka fè pou pèmèt ke moun nan li pa vin dezidrate, epi byen si se oryante moun nan vè yon sant de sante. Donk nou genyen de bwochi, nou genyen de depliyan, nou gen de zafich, men osi fò m di w ke nou fè yon tapaj medyatik. Se pa sèlman o nivo dijit, o nivo prent, men o nivo de dijit, sètadi ke nou itilize lè rezo sosyo, donk ou konnen ke Panos li trè prezan sou lè rezo sosyo, donk il y a les messages de sensibilisation, des messages de prévention ke nou jwenn, ke se swa sou TikTok, Facebook, e sou paj Panos menm. Osi, nou fè de patenarya kle avèk lè medya tradisyonèl, paske nou konnen ke se, bon, se pa tout moun ki gen aksè a entènèt, ki gen aksè avèk yon telefòn entelijan, men radyo kominotè yo ke nou fè patenarya avè yo, e nan zòn rekile yo, gen de spot, de mesaj de sansibilizasyon k ap pase pou sansibilize moun yo sou kolera. Vrèman, Panos li nan batay kont kolera nan peyi a. Men, pandan epòk kanaval la ki sot pase la, èske Panos te sou teren an? Èske Panos te pwofite de mobilizasyon festivite kanavalèsk yo pou l te pote sou teren an mesaj sa ke w ap ban m yo la a? A wi, sètènman, paske ou konnen ke Panos li menm, li pa t ap kite okazyon sa a pase. Paske nan kanpay de sansibilizasyon e aktivite de kominikasyon de mas yo, yo trè trè enpòtan. Poukisa? Se paske se la ou jwenn yon kantite de moun e ou pwofite de fenèt sa a pou fè mesaj sansibilizasyon pase. Sètadi, pandan kanaval la la, Panos li te a pye dèv dan 6 depatman, e nou te nan kanaval de Jakmèl, e a Jakmèl nou te gen de band a pye e ki te gen mayo avèk de mesaj e sou kòman pou e pou e kont kolera. Epi e bann yo tou yo gen de mesaj, yo fè de mizik kote ke ou konnen ke nou menm kòm pèp nou trè santimantal e kote kilti la li predomine lakay nou. Donk lefèt ke band a pye yo, yo gen t-shirt ki pote mesaj prekosyon e prevansyon kont kolera epi yo fè de mizik, lave men, e ki se yonn nan mezi de prevansyon yo, nou panse ke de la nou atenn anpil moun. Donk se pa t sèlman o nivo de Jakmèl, men osi o Kap Ayisyen, e nou te patisipe nan defile e kanaval ke meri di Kap Ayisyen te fè. Donk nou te remake ke moun yo te trè reseptif, yo y ap viv avèk reyalite a, yo konnen kolera retounen men yo pa t panse ke Panos ap la. Bon, ou konnen Panos, an kesyon de kominikasyon, pou chanjman de konpòteman, se sa ki preyokipasyon nou, sitou nan kesyon sante. Donk Panos se la e moun yo te kontan. E osi a Pòtoprens, se te la menm choz, e dan lè Nip osi. Donk nou te kouvri 6 depatman pandan peryòd kanavalès la, e nou te pwofite ke de rasanbleman de moun, de foul sa yo, e pou nou di yo ke kolera li la, kolera li pa yon envansyon, kolera li pa yon fatalite, se prekosyon, se mezi ijyèn yo pou nou respekte. Trè byen. Donk, èske, piske ou fè teren anpil, e ou kominike ak popilasyon an, e ou t ap pale de un petit peu de feedback la, men èske ou wè moun yo vrèman yo apt a changer de comportement? Èske ou wè moun yo sansib a mesaj yo? Èske ou wè yo manifeste yon enterè pou vrèman rantre nan lojik respekte règ dijyèn yo? Wi, sètènman, paske pa bliye ke nan kilti nou, dèfwa moun yo se lè yo wè, yo kwè. Sètadi ke de oktòb a no jou, nou gen apeprè de 33 000 ka sispè, gen apeprè 597 moun, selon dènye rapò Laboratwa Nasyonal, ki mouri. Donk, nan kominote yo, pa egzanp, kote premye fwaye yo te dekouvri, ke se swa a Site Solèy, ke se swa a Kafou Fèy, ke se swa nan depatman di Sant kote ke gen anpil ka, moun yo, yo rann yo kont reyèlman ke kolera la, gen moun k ap mouri, gen moun ki, anpil moun ki ospitalize, e m panse ke pa rapò avèk reyalite kriyant sa ki frape yo, e se sa k fè yo montre yo pi reseptif avèk mesaj de sansibilizasyon sa yo ke nou t ap fè pase nan moman kanaval la. Èske w panse mobilizasyon Panos bò kote MSPP ak lòt patnè yo sou teren an, sa ap pèmèt efektivman ke nou atenn objektif ke nou fikse yo? Wi, sètènman. E sinèji ki devlope ant ministè la, e pa bliye ke o nivo de Panos nou nan kominikasyon, sètadi nou nan sansibilizasyon, men il y a aussi d'autres partenaires ki dans la prise en charge, sètadi ke se nou mache men nan men. Sètadi ke pandan ke Panos li menm l ap fè sansibilizasyon, ke se swa kominikasyon de mas, kominikasyon an gwoup, kominikasyon entèpèsonèl atravè dè vizit a domisil ke ajan mobilizatè nou yo fè sur le terrain, men dòt patnè ki entèveni nan priz an chaj la tou, deja mesaj la nan tèt moun yo se refere moun yo vè sant de sante ki pi pre a e deja lòt patnè ki entèveni nan priz an chaj yo, deja gon ekip ki la k ap tann pou fè priz an chaj moun yo. Donk se yon bèl sinèji, yon bèl patenarya avèk MSPP ki se otorite regilasyon epi Panos epi dotre patnè ki entèveni nan priz an chaj. Gen plizyè mekanis ki la, pa egzanp, nou genyen dè SMS robotik, sètadi ke de konsè avèk MSPP, gen dè SMS ki ale sou telefòn moun yo. E anplis, pa bliye ke m te di w ke nou gen yon bwochi kesyon-repons ki genyen tout enfòmasyon sou mod de transmisyon, metòd de prevansyon, epi anplis nou genyen lè spòt k ap pase atravè lè radyo, nou genyen lè emisyon k ap fèt. M panse tout sa yo se ansanm douti ki disponib aktyèlman ki ka pèmèt ke nou arive konsyantize moun yo de prezans, de retou kolera an Ayiti. Se vre n ap pale de estrateji, de prevansyon, Panos sou teren an, l ap frape, li nan batay la. E pale avèk moun k ap swiv w la, raple yo de konsèy kle ke yo dwe mete an aplikasyon pou evite trape kolera. Mezanmi, chè telespektatè, gen 3 bagay ki ekstrèmeman enpòtan ke nou ta sipoze fè si n pa vle kolera frape nan pòt lakay nou, nan pòt kominote nou. Li enpòtan ke pou nou toujou lave men nou, se pa sèlman lave men nou, men lave men nou avèk savon avan nou manje, lè nou soti nan twalèt. Dezyèmman, li ekstrèmeman enpòtan pou nou itilize bon dlo pou nou bwè, dlo trete, ki ekstrèmeman enpòtan. Donk, gen mwayen pou trete dlo yo si ke ou pa gen aksè avèk dlo ki potab la, gen akwajif ke ou ka mete nan dlo a, epi asire nou ke manje yo, yo prepare nan bon kondisyon, sitou legim yo, ke yo byen lave, ke manje a byen kwit. Lè manje a prepare nan bon kondisyon, asire nou tou ke nou konsève l nan bon kondisyon. Sètadi pa lage l pou mouch vin depoze sou li. M ap fè yon rezime ankò, se lave men nou avèk savon avan nou manje, lè nou soti nan twalèt. Se yon egzèsis ki ekstrèmeman enpòtan. Bwè bon dlo, dlo trete. Epi, prepare manje yo nan bon kondisyon, sètadi pou manje a byen kwit, lave legim yo e konsève manje a, kouvri l pou ke mikwòb, mouch pa depoze sou li. Vwala, se sou konsèy kle sa yo, e n ap di doktè a mèsi pou konsèy yo, e nou espere ke nou tout k ap swiv la pral aplike yo si nou pa t konn aplike yo. Vwala, se la tou nou mete yon bout a twazyèm emisyon Panos Info. Nou t ap pale de enplikasyon Panos nan batay kont kolera bò kote MSPP. Mèsi tout moun ki t ap swiv. Babay, a la pwochèn.